Bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Mwen t ap panse pou m pote yon videyo pou nou, men m te twouve li nesesè nan moman kowonaviris la pou m te vini avèk, ebyen, videyo sa pou nou ki se remèd lakay. Nou kapab konstate la se fèy asosi. Mwen konnen depi yon moun, ebyen, e ayisyen w ye, ou kapab konnen fèy sa ki se fèy asosi. Si ou kite Ayiti, ebyen, nan pil ane ki pase ou nan peyi etranje, ou kapab pa konnen fèy sa. Sitou pou timoun ki fèt nan peyi etranje yo, ou kapab pa konnen fèy sa. Men sila yo menm ki te leve Ayiti kapab deja wè, ebyen, fèy sa ki se fèy asosi. Andeyò lakay mwen, mes amours, lè ou leve nan maten, ou p ap fè lòt bagay pou wè yon granmoun fè pou ou, se ba w yon gode te avan menm ke ou pran, ebyen, yon bagay pou w mete nan bouch ou ki se yon bagay dous pou manje, w ap deja bwè yon gode remèd. Ebyen, alèkile, nan 21èm syèk la, nou wè moun yo pa kòm pran sa k rele remèd natirèl, yo plis kwè nan konprime. Poutan yo pa konnen remèd natirèl la, li menm, li vrèman enpòtan pou nou paske li pa gen okenn efè segondè l ap fè an retou. Ebyen, mes amours, mwen twouve li nesesè pou m pataje, ebyen, ti konesans sa avèk nou, paske mwen menm, mwen fè anpil tan deyò, mwen konnen anpil fèy pou kisa yo bon, paske nou konsome yo pa rapò avèk grann mwen ki te konn konsome yo, ki te konn, ebyen, ban nou remèd, mwen konnen fèy yo, pou kisa yo bon. Ebyen, se sa k fè mwen jije l nesesè pou m te vin pataje, ebyen, ti konesans sa avèk nou, mes amours. Fèy sa n ap konstate la, se fèy asòsi, li bon pou plizyè maladi, sitou pou moun ki fè sik yo. Gen moun ki fè sik, mes amours, depi l krache atè a la, w ap deja wè mouch, w ap deja wè fomi pran l, paske li dous. Ebyen, moun sa li menm, li pa bezwen bay tèt li twòp pwoblèm, pede bwè medikaman doktè ki pral fè efè segondè sou li. Li kapab pran kèlke fèy asosi, li bouyi l, li bouyi, li bwè, li ka konsome l maten, midi, swa, chak lè l ap bwè l, li bouyi l, paske l pa bezwen pran l pou l al mete l nan frijidè, lè sa l pral pèdi fòs. Men le moman ke ou gen fèy la, chak lè w ap bwè l, ou bouyi l. Ou bwè yon tas maten, midi, swa. L ap vrèman bon pou li, l ap netwaye san l e se si l ap fè ke, ebyen, sik la li menm ki te moute a desann. Apre sa ankò, mes amours, asòsi a bon anpil pou moun ki gen pwoblèm, ebyen, gratèl, paske gen yon dlo gen dwa vin sèvi avèk li, li ba ou gratèl, mes amours, se gade w gade w wè w ap grate sou moun. Dlo pwòp pa vrèman dlo klè, jan pwovèb granmoun yo souvan di l la, ou gen dwa wè dlo a vrèman pwòp, men poutan li gon mikwòb k ap bouyi anba l. Lè w fin benyen avè l, se wè w wè w pa ka sipòte, depi w ta santi ou nan yon sitiyasyon konsa, pa neglije pran asòsi avèk kèlke bout savon lave ou benyen. Depi w fin fè sa, m garanti w, ebyen, fyèv la li menm, gratèl la li menm, li prale. E asòsi a ankò, mes amours, li vrèman bon pou moun ki gen fyèv. Depi w wè w gon fyèv k ap kase zo, ki rann ke ou pa ka dòmi, ki vrèman ap ba ou pwoblèm, kouri pran fèy asòsi, bouyi l, li vrèman bon, mes amours. Fyèv la p ap pran anpil tan sou ou, se gade w ap gade, w ap wè fyèv la li menm, li vole gagè, paske asòsi se pwoblèm sa menm li rezoud, se konbat moun ki gen fyèv. Sitou nan moman nou wè kòman kowonaviris la ap frape la, pa neglije bwè ti fèy asòsi nou, mes amours. Fèy asòsi a vrèman, vrèman, vrèman bon. Remèd natirèl yo, mes amours, pa neglije yo, paske se a baz remèd natirèl yo, yo fè medikaman ou wè doktè ap fè nou peye pakèt lajan yo. Se avèk menm asòsi a yo, remèd fèy yo, yo itilize pou yo fè l. EA sòsyè ankò, mes amours, li bon anpil anpil pou timoun ki pa vle manje. Depi w wè bouch timoun nan pa bon, tout sa w ba li, li pa gen apeti, li pa vle manje, pa neglije bouyi yon ti asòsi ba li, l ap fè gou bouch li retounen a li menm ankò, mes amours. Asosi a li vrèman ede timoun yo sitou lè yo gen vant fè mal osi. Depi w wè timoun nan gen vant fè mal l ap tòde, ou menm ki granmoun osi ou gen vant fè mal w ap tòde, pa neglije pran fèy asosi mes amours. Fèy asosi a vrèman bon anpil anpil anpil. Asosi gen anpil benefik ladan l sou kò nou mes amours. Asòsi a pwòpte san w. Gen anpil moun ki souvan, ebyen, konn gen de seri de, ebyen, bouton k ap leve sou kò yo pa rapò de, ebyen, sa ki rele san yo sal. Lè san moun nan sal, mes amours, se gade l gade, li wè li gen yon gratèl sou li. Se gade moun nan ap gade, li wè ke, mes amours, li gen sa ki rele, ebyen, bouton k ap pede leve sou li. Ebyen, depi w wè w konsa, pa neglije bwè asòsi. Asòsi a vrèman bon, mes amours. Ayiti lakay mwen, lè yon moun kò sal, kò ap pede grate w gen bouton, yo konn fè sa ki rele, ebyen, medsin. Gen moun ki konpoze medsin nan, li mete asòsi a ladan l, se yon fason pou kapab ede moun nan pou lave san l, timoun. Remèd natirèl yo enpòtan anpil, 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 anpil. Pa inyore yo, mwen priye nou an gras, yo bon timoun. Konsome fèy natirèl yo, konsome fèy natirèl yo, li pa gen okenn efè segondè an retou l ap fè sou ou. Si li fè efè segondè sou ou, ou kapab ekri m nan kòmantè pou di m konsa ke m bwè asòsi a, li gen efè segondè l fè sou mwen. Paske mwen menm mwen use yo. Mwen itilize yo lè m andeyò lakay mwen, mwen itilize, m konn itilize asòsi, m al benyen, m pa paske m gen gratèl non, men m jis itilize l m al benyen paske asòsi a li menm lè w fin benyen avèk li, li fè po bèl. Ou wè sa m ap di w la? Ou santi lè w fin benyen asòsi a, ou santi kòmsi po w fen, epi li ba w yon bèl koulè. Se wè pou nou ta wè sa timoun, asòsi a vrèman enpòtan. Si m pa t konn itilize l, se pa paske se yon fèy mwen tonbe sou li, mwen jis annik vin di nou sa. Non, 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 non. Mwen itilize l, li vrèman, vrèman, vrèman bon timoun. Eseye itilize pou wè. Li vrèman bon. Si tout fwa ou ta wè w gen bouton nan vizaj ou, gen moun ki konn gen bouton nan vizaj yo, gen po gra. Epi lè yo gen bouton an nan vizaj yo, gen de lè mak bouton an rete. Si tout fwa ou ta wè l konsa, nèk pran ti asòsi, pase l sou dife, ou chofe l, ou pase l sou dife, epi tou ou fwote l nan men w, epi ou kraze l, ou pase nan figi w. Ou pase l nan figi w, ou kite l fè on 20 a 25 minit nan figi w. Epi apre sa, retire l, lave vizaj ou. W a ban m rezilta. W ap wè tout bouton yo ki te nan figi w la, epi yo sèch, epi yo kòmanse ap retire. Mes amours, se yon fèy ki vrèman, vrèman bon. Vrèman bon. Mwen menm malgre mwen pa Ayiti, mwen toujou ap chache, m ap tcheke pou m wè si m jwenn remèd natirèl yo, paske m kwè ladan yo anpil, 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 anpil. Se yon fèy ki bon anpil tou pou bil. Gen moun ki konn gen pwoblèm bil, k ap pede krache pa rapò avèk bil. Depi ou pran fèy la, fèy sa, ou pile l, apre sa ou pa bezwen bouyi l non, ou pran l ou pile l, epi ou prije l nan yon kiyè, epi ou bwè yon kiyè asòsi, ou met yon grenn sèl ladan l, l ap netwaye lestomak ou. Li vrèman bon timoun, se wè pou n ta wè sa, li vrèman bon. Paske mwen konnen gen fi ansent ki itilize l tou. E pa lè w fèk ansent non, lè w nan 3, 4 mwa, yo konn bezwen pou timoun nan fèt avèk yon bèl koulè, epi yo pran asòsi pou pwòpte san yo, pou timoun nan li menm, pou li kapab, ebyen, gen yon bèl koulè. Timoun sa l ap fèt avèk bèl koulè, paske pa rapò avèk asòsi a li menm ki pral netwaye san moun nan, l ap rann timoun nan li menm fèt avèk yon bèl koulè. E anplis ankò, mwen konnen ke mesye m yo konn sa m ap di a la, si gen gason k ap tande videyo sa, ebyen m konnen mesye m yo ankò yo itilize asosi a anpil, sitou gen mesye m yo ki pran, ebyen sa ki rele, ki konn bwè alkòl, yo konn mete asosi nan alkòl. Yo mete asosi a nan alkòl la, apre sa yo kite l tranpe, apre sa yo bwè l. Li vrèman bon timoun, asosi a vrèman bon sou kò fizik nou, li bon, li netwaye san w, li rann ke timoun gade gon efè ki fèt nan kò ki vrèman bon pou sante w, men sèlman li vrèman amè. Li vrèman Li vrèman amè. Mwen dekonseye yon moun ki fèk ansent bwè asòsi. Men depi moun nan kòmanse gen 3 mwa, 4 mwa, li ka bwè asòsi a, li p ap fè timoun nan anyen. Men lè moun nan fèk ansent, mwen pa konseye li pou li pran asòsi a. Men asòsi a vrèman benefik pou sante nou timoun. Konsome remèd natirèl yo silvouplè. Yo vrèman benefik, yo pa gen pwodui chimik ladan l ki pral bay sante w pwoblèm pi devan, ki pral mete w nan kouri, ki pral rann ke ebyen ou gon lòt maladi ki ap devlope nan kò w. Paske anpil defwa pandan nou ap pran ebyen medikaman doktè yo menm pou tèt fè mal, li gen lestomak nou l ap ravaje. Pandan n ap pran l pou lestomak, li gen poumon nou l ap ravaje. Men medikaman ebyen natirèl yo menm lè ou pran yo, yo pa gen okenn efè segondè yo pral fè sou kò fizik ou. Se pou sela mwen konseye w pou pran remèd natirèl yo, yo vrèman benefik pou sante nou mes amours. Se tout sa mwen te pote pou nou jodi a. Mwen swete retwouve nou nan yon lòt videyo pou yon lòt, ebyen, pou yon lòt aktivite ki trè enpòtan. Mwen swete chak moun k ap tande videyo sa pran asòsi, li vrèman efikas mes amours, nou p ap regrèt. E nenpòt moun ki ta gen yon gratèl, ki ta gen yon fyèv, ki ta gen yon vant fè mal, ki pran asòsi, ki fè yon efè sou kò w, ou kapab kite nan kòmantè a si ou toutfwa ou jwenn li. Bò lakay m pa konn kòman senpleman li rele nan peyi kote w ye a, men se pou sa mwen mete imaj la, mete fèy la yon fason pou kapab wè l. Se tankou yon ti lyann li ye, li konn leve, li leve apre sa l moute sou pye bwa, li mawonnen kò li. Si toutfwa ou wè l, pa rache l jete, li vrèman enpòtan pou sante nou mes amours. Itilize asòsi, ou p ap regrèt. Si w gen timoun ki gen vè, pa bliye ou kapab bouyi l, ba l bwè, li vrèman enpòtan mes amours. Li vrèman enpòtan, ou kapab benyen avèk li, benyen ti bebe yo avèk li, li vrèman enpòtan, enpòtan. Se tout sa mwen te pote pou nou. Mwen swete rejwenn avèk nou ankò nan yon lòt videyo. Ciao mes amours, à la prochaine.